Aussi contagieux, notamment en fait, les deux maladies ont un ancêtre commun, un virus qui se retrouvait chez la chauve-souris, et des chauves-souris qui étaient vendues sur ce marché de Wuhan qui a été établi, qui a été confirmé comme étant la source de cette nouvelle maladie. Alors aussi, on peut faire une comparaison sur comment les autorités chinoises ont géré ces deux crises. On sent cette fois-ci vraiment que les autorités chinoises ne veulent pas répéter les erreurs du passé en tentant de cacher l'étendue de cette nouvelle épidémie. Et donc, avec Maladi sa w wè k ap ravaje nan peyi chinwa sa a, Wuhan, m pa konnen ki jan yo rele l la. Se yon maladi ki nan vyann moun yo ap manje. Y ap manje chen, chauve-souris. Men e nan chauve-souris a yo pran l. Gen yon sòt de chauve-souris, bon m pa rele sa tankou yon ti chen. Sa tankou yon chen. Men longè kwòk dan l, men gwòsè l. Se yo menm y ap manje, fè videyo, y ap manje koulèv, krapo, de seri de vye bèt. Kounye a, maladi sa depi an 2003, 2002, l ap touye moun. Li te touye nenpòt prèske 800 moun. Apre 2007, 2008 yo konsa, li vin touye yon valè moun pou yo. Yo still pa bay sa enpòtans e gouvènman, e prezidan kote sa, yo kache verite a, yo pa janm pale sou sa. Sepandan, bagay la vin twòp. Li vin, viris la vin twòp nan peyi a, li vin kòmanse ravaje, ap touye 2, 3, 4 mil moun, verite a vin oblije pale. Kounye a, se sa k fè w wè ti avyon sa t al ateri nan peyi l ap kochte. Moun sa yo, e pa, m pa ka di w si se maladi a yo genyen, men yo ka pa gen maladi a ap dèyè pou yo sove tèt yo, pou yo pa gen maladi a. Yo, tout lòt peyi refize yo. Etazini bloke èpòt li pou moun sa yo. Si w wè Etazini ta asepte avyon nan peyi moun sa yo vini konnen yo gentan tcheke yo byen tcheke yo wè l. Paske yo gentan gen aparèy yo etidye l. Paske maladi sa se nan sèvo l antre. Depi l antre nan sèvo w, li koupe souf ou, ou pa ka espire. Men, pandan se tan w pa ka espire a, menm kote a, ou dead. E gade w gade w wè w sot tonbe. Ebyen, nou menm k Ayisyen k Ayiti, k ap manje chen, bourik, krapo, vye bèt, n ap fè esperyans, ebyen, yon jou kou jodi a, yo gen pou wè l tou. Men, ni menm nasyon sa a, yo fè twòp tenten. Vye krapo, koulèv, krab arenye, zandolit, de seri de gwo, bon, menm non bèt sa yo m pa konnen. Se an anglè a m wè yo, se nan lang pa yo a m wè l. Se wè m wè bèt sa yo m pa konnen yo. Men jounen jodi a, y ap peye konsekans lan. A vle di maladi sa son, li fasil pou atrape. A vle di viris la tèlman fò. Paske m ka pale avè w, ou pran maladi a. Paske se lè, se nan sèvo w, sa antre epi l koupe souf ou. Epi, ou wè sa k fè yo pran yon ti aparèy, yo mete l la nan frontenn ou. Depi l twòp sou ou, yo gentan wè l. Depi l sou ou, yo gentan wè l. Ou wè, menm nan èpòt la wi, yo gentan mete yon aparèy pou kontwole w. Si w pase, depi w wè alam nan sone, konnen w gen maladi a nan ou menm. A vle di, ou wè yo gentan bati yon lopital nan peyi sa, sou konbyen jou, menm mwa m pa kwè l menm pran, menm m pa kwè menm pran mwa menm. Yo gentan prese bati yon lopital, paske twòp moun mouri, yo te kache verite a oparavan. Mezanmi, gon bann bèt Bondye kreye. Se pou bèt la viv manje bèt parèj li apre poul mouri, li pa fèt pou lòm manje. Yo menm yo pran plezi nan fè video lage sou nèt kote yap manje chen, yap manje se seri de vye bèt yo pa sipoze manje, bèt sa ou pa konn ki vye maladi li gen anndanl, ki viris li, ou fin manjel, menm kote a li lage viris li gen nan li menm nan nan ou, kounye a lap kòmanse ravajew sak fè moun zòn an zòn, katye an katye pa asepte, depi ou wè ou t abite la, ou kite zòn ou an wal vizite moun ki malad yo, ou pa ka tounen nan zòn paw la. Sa nya gon kesyon de barikad, manifestasyon kanpe la rèd. Ou te nan zòn sa wal nan yon lòt zòn ou pa ka tounen. Kit ou te gen maladi a, kit ou pat gen maladi a. Gon pil moun ki bloke nan èpòt, gen anpil moun ki bloke nan peyi sa ki pa moun zòn nan. Ki t al pase vakans, ki t al enjoy yo, akoz maladi a yo bloke èpòt, anpil gwo rechèch k ap fèt anvan yo bay moun sa yo lèse pase pou y antre nan yon lòt peyi. Se sa k fè w wè ti avyon sa yo wè k antre Ayiti a, moun yo, yo ka pa t gen maladi a wi, men yo te bezwen sove tèt yo pou yo pa t mouri. Men mwen menm m gentan fè yon bon ti rechèch sou li. Ou konnen Ayisyen renmen voye moute. Ayisyen depi yo tande, yo pa menm fè nouvèl menm, y ap voye kaka moute sou entènèt la, WhatsApp, Facebook, Instagram, whatever sa yo genyen an, YouTube, bay manti. Mwen menm m pa fè rechèch sou Ayisyen. Se sa k fè w wè nan ti videyo a m mete l pou tande l. Ebyen, ann swiv. Paske konsekans lan, y ap peye l, se yo ki te konn ap manje vye bèt yo pou kò yo, mwen menm m pa t ladan l. Nan ti Etazini m nan, m manje ti poul mwen ak ti pwason m tande. An m al dòmi.